mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok? Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l, mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, le konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa. Ou konnen. Se wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry remèt demisyon li. Sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la. Ban m verifye vit la. Ban m verifye vit, Juno Jean Baptiste, piske nou menm se Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Men, y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li. Gon moun ki di m pa site non l. Wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Si m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann? E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non, m pa m gen non. Jean Baptiste, ok? M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la, wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl dans l'intervalle sou sa, sou demisyon Premye Minis Ariel Henry, e li fè devan Konsèy dè Minis la aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout. Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la kriz haïtienne dans sa complexité, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa a fè pase le tan, a mentir aux acteurs, a mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturne kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, le konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry remèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la. Ban m verifye vit la. Ban m verifye vit, Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li. Gon moun ki di m pa site non l. Wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Si m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann? E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non, m pa m gen non. Jean Baptiste, ok. M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis lan aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E m kapab di nan yon ti tan tou kout, Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la kriz haïtienne dans sa complexité, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan lui. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa a fè pase le tan, a mentir aux acteurs, a mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturne kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, de konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se boukante lapawòl, Boukante lapawòl. Men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Si m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann. E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non, m pa m gen non. Jean Baptiste, ok. M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la, wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis lan aswè a pa Zoom, oke? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, oke. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout, nou ta sipoze okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la kriz haïtienne dans sa complexité, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy. E 31 mwa à faire passer le temps, à mentir aux acteurs, à mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, le konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry remèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se Boukante Lapawòl, men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Si m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann? E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non, m pa gen non. Jean Baptiste, ok. M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la, wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Junior Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis lan aswè a pa Zoom, ok, piske se a distans. Junior Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Pran pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E m kapab di nan yon ti tan tou kout. Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la kriz ayisyèn nan sa konpleksite, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa a fè pase le tan, a mentir aux acteurs, a mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, le konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry remèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Juno Jean Baptiste, puiske nou menm se boukante lapawòl, men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa mezanmi, se, m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann. E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non, m pa m gen non. Jean Baptiste, ok. M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, m ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke l bay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis lan aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Pran pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E m kapab di nan yon ti tan tou kout. Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la crise haïtienne dans sa complexité, fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm beaucoup d'autres chefs avant lui. C'est-à-dire li ale de façon indigne e 31 mois à faire passer le temps, à mentir aux acteurs, à mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan les ministres. Devan les ministres. Et tous les ministres Le premier ministre Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, de konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se Boukante Lapawòl, Boukante Lapawòl. Men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Se, m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann. E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non l, m pa gen non. Jean Baptiste, ok? M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok, ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke l bay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis lan aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout, nou ta sipoze okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la crise haïtienne dans sa complexité, fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm beaucoup d'autres chefs avant lui. C'est-à-dire li ale de façon indigne e 31 mois à faire passer le temps, à mentir aux acteurs, à mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis sont automatiquement démissionnés. Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, e, ok, de konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. E, Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen, se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se boukante lapawòl, men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa mezanmi, se m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann. E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non l, m pa gen non. Jean Baptiste, ok. M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Junior Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon Premye Minis Ariel Henry, e li fè devan Konsèy dè Minis lan aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Junior Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout, nou ta sipoze okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la crise haïtienne dans sa complexité, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa a faire passer le temps, à mentir aux acteurs, à mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li. Y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis sont automatiquement démissionnés. Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, Radio Omega. Konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Radio Omega. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki ap di nou se konfime, ok. Radio Omega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit, Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se Boukante Lapawòl, Boukante Lapawòl. Men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Se, m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann? E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non l, m pa gen non. Jean Baptiste, ok? M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis la aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout. Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la crise haïtienne dans sa complexité, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa à faire passer le temps, à mentir aux acteurs, à mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, le konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Radio Mega. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se boukante lapawòl, men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Se, m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann. E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non, m pa m gen non Jean Baptiste, ok? M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl dans l'intervalle sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis lan aswè a pa Zoom, ok, piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Pran pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout. Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la kriz ayisyèn nan sa konpleksite, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa a fè pase le tan, a mentir aux acteurs, a mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, le konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se boukante lapawòl, Boukante lapawòl. Men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Se, m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann. E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non l, m pa gen non. Jean Baptiste, ok. M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la, wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis lan aswè a pa Zoom, oke? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Pou yo fin kwit nèt, oke. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout, nou ta sipoze okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la crise haïtienne dans sa complexité, e fè yon nouvèl viktim. Nou t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa à faire passer le temps, à mentir aux acteurs, à mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te largiman de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè Madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, le konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry remèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se boukante lapawòl, men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa mezanmi, se m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann. E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non l, m pa gen non. Jean Baptiste, ok. M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la, wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis lan aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Pran pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukanté lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout. Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la kriz ayisyèn nan sa konpleksite, e fè yon nouvèl viktim. Radio Mega. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa a fè pase le tan, a mentir aux acteurs, a mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis sont automatiquement démissionnaires. Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukanté lapawòl. Jis avan, ok, le konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry remèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Juno Jean Baptiste, puiske nou menm se Boukante Lapawòl, Boukante Lapawòl. Men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Se, m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann? E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non, m pa gen non. Jean Baptiste, ok. M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la, wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon Premye Minis Ariel Henry, e li fè devan Konsèy dè Minis lan aswè a pa Zoom, oke? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, oke. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout. Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la kriz ayisyèn nan sa konpleksite, e fè yon nouvèl viktim. Radio Mega. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de façon indigne. Et 31 mois à faire passer le temps, à mentir aux acteurs, à mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis sont automatiquement démissionnaires. Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, de konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se Boukante Lapawòl, Boukante Lapawòl. Men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Se, m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann. E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non l, m pa gen non. Jean Baptiste, ok? M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok, ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon premye minis Ariel Henry, e li fè devan konsèy dè minis la aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout, nou ta sipoze okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la crise haïtienne dans sa complexité, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa à faire passer le temps, à mentir aux acteurs, à mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturné kòm chèf kabinè li. Y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok? Devan les ministres. Devan les ministres. Et tous les ministres Le Premier ministre Ariel Henry, li remèt demisyon l, mwen gen lè moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, de konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, ban m verifye vit, Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se Boukante Lapawòl, Boukante Lapawòl. Men y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li, gon moun ki di m pa site non l, wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Se, m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann? E, men malerezman tou, moun ki di m pa site non l, m pa gen non. Jean Baptiste, ok? M gen nimewo a. Wi, se, ok, se, ok. Ok, se sa. Antouka, n ap eseye gade tout sa yo avèk ou la a. N ap eseye gade tout sa yo avèk nou la a. E Juno Jean Baptiste ap fè kontak, m ap fè kontak yo tou. E n ap fè kontak. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. E ban m fè kontak yo la pou n konnen e ofisyèlman. E wi, piske e. Se te lè k t ap konte pou ke bagay la ofisyèl. Boukante lapawòl. Nou n ap chèche l la, wi. Nou te gentan anonse l. N ap eseye konfime l oprè de yon sous ofisyèl. Wi, n ap chèche yon sous ofisyèl. E kiyès ki ta dwe bay li la a? Juno Jean Baptiste, e ban m eseye gade avèk yon sous ofisyèl nan entèval sou sa, sou demisyon Premye Minis Ariel Henry, e li fè devan Konsèy dè Minis la aswè a pa Zoom, ok? Piske se a distans. Juno Jean Baptiste, ban m al konfime sa, ou mèt pale. Wi. E donk, e lè kawòt ki Radio Mega. Sou le pwen pou yo fin kwit nèt, ok. E Boukante lapawòl. Desizyon ofisyèl la, ta sipoze okouran sou li. E nou kapab di nan yon ti tan tou kout. Radio Mega. Okouran de sa. Èske se ofisyèl PM Henry bay demisyon li, jan ke nou te anonse sa, paske kriz la, ankò yon fwa, m ap redi l, kriz la, kriz ayisyèn nan, la kriz haïtienne dans sa complexité, e fè yon nouvèl viktim. M t ap di sa talè nan emisyon an. E se domaj, domaj ke Doktè Henry pa vini e li ale kòm bokou dot chèf avan li. Sètadi li ale de fason endiy e 31 mwa a fè pase le tan, a mentir aux acteurs, a mentir à ses alliés, donc, et à être le prisonnier de quelques figures politiques hystériques et avares ki te fè l kwè ke l ap vin la, l ap kenbe pouvwa a, avèk Saturne kòm chèf kabinè li, y ap kenbe tout pouvwa a, y ap kenbe tout espas pouvwa a, y ap kenbe tout ministè yo, tout direksyon jeneral yo, epi y ap fè 5 an. Se te l'argument de moun ki te pi radikal yo, pami yo lè madam Beauzile, etsetera, ki te kwè ke Doktè Henry kapab fè 5 an la kòm premye minis e kòm prezidan. Mwen aprann Ariel Henry remèt demisyon l pa Zoom konferans. Ok. Devan lè minis. Devan lè minis. E tou lè minis Le premye minis Ariel Henry, li remèt demisyon l. Mwen gen lè gen moun ki gentan voye mesaj sa ban mwen tou. Boukante lapawòl. Jis avan, ok, de konsèy, ok. Mèsi a konsiltan nou. Ok, ok, Le Témoin Haïti, li gentan anonse l, èske mwen, Le Témoin Haïti, se yon medya. Ban m eseye verifye sa, ou konnen. Se, wi, gen anpil moun ki gentan ap di nou se konfime, ok. Radio Mega. Ariel Henry mèt demisyon li, sa vle di, se o pase. Bon, jan m te toujou di l la, Ariel remèt demisyon li la, ban m verifye vit la, Ban m verifye vit, Gino Jean Baptiste, puiske nou menm se Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Men il y a des médias, gen Le Témoin, mwen k pataje li. Gon moun ki di m pa site non l. Wi, m pa t ap janm fè sa, mezanmi. Si m pa t ap janm fè sa, ou konnen ou pa ka site non l konsa, ou konprann? E men malerezman tou, moun ki di m pa site non, m pa gen non Jean Baptiste.